So, mwen ap montre nou joumou an, nou wè. Look at that. Li si tèlman kuit, you see. See, m peze li. Si w kite l plis bouyi toujou, wè, li ka kraze plis toujou. But mwen menm, m ap blende li. So, li kraze. Epi, sa a se vyann mwen an. Ou sonje m di nou, mwen gen timoun pou vyann mwen an, fò l parèt ke l ap kase avèk, fò m ka, fò m montre nou, si nou ka wè sa. Oh, wait. Pou vyann nan byen kui, you see? M just koupe moso sa a, gade. Wè? Wè, m just koupe li avèk kiyè a. Epi, li koupe. So, since m gen timoun, m gentan fèt ba l yon ti koulè. M pa konnen sa w rele koulè, but mwen menm m bay pa m nan koulè, piske m ap use yon non-stick pot, pan. So, li pa kole. So, ou kapab wè sa. Li, m ka kite l fè yon ti graten tou piti, but se konsa vyann mwen an ye. Pi, m gentan fè yon ti bouyi li ankò. Kounya, sa se bagay yo. Yo prèske fin kwit nèt nèt. Li gentan kòmanse ap kole. Tout bagay kòmanse lage. Desann volim dife a, kòz li gentan ap boule la, wi. Oh, oh. Ok, m desann volim nan. Wè, li gentan kole tout anba a. Oh, oh. Se gwo zafè. Koz nou sonje nou pa t mete anpil dlo tou. So, nan moman sa, si se yon moun ki vegan, w ap tou pwofite retire pati w ap retire a pou mete l nan yon lòt veso. Epi, ou just lage. So, epi w ap, si w se vegan, w ap just lage vegan grillers. Kote vegan nan make la? Right here. Bang! Vegan grillers ladan. Si w se yon moun ki vegan, epi si w pa vegan, ou ka lage vyann ou. Kounya, mwen menm m ap, si w vle, mwen mete 3 ti moso vèmisèl ladan. Vèmisèl la pa pran anpil tan pou l kwit. So, se sa k fè mwen mete li. So, mwen pral blende joumou an pou mwen kapab mete li nan soup sa. Mwen desann volim nan low pandan ke m ap blende l la, koz ou konnen m te montre w, li gentan ap kole anba. So, nou pa vle bagay la boule, koz avèk recho gaz sa yo, se tèt chaje, men li pa mal. M pral kòmanse avèk blender process la. Yep. So, sa m ap fè, m gen yon louch, m pran joumou. Ou mete valè w vle. Si w vle, if you want it thick, you want your liquid to be thick, you put more giromou, less water. The water I'm using is the water that I boil the joumou in, the squash. So, dlo m ap itilize a, se dlo mwen te bouyi joumou an. So, si w vle pa w la gen, si w vle l plis likid, sa w ap fè, w ap itilize plis dlo. Si w vle li thicker, you use more giromou. So, li depan de ou. Mwen menm, m ap blende tout pa m nan, epi m ap ajoute, m ap ajoute de tanzantan, m ap ajoute. Wè, dlo joumou an gentan byen jòn, because that was the whole point. M just fè yon pléonasme. Oh my goodness. So this is like Wi. Ajoute dlo. Make sure ou ajoute yon bon ti dlo pou blender ou pa kraze. Konnen w ap blende bagay. Si nou remake, mwen gen epina m la, mwen genyen fèy sa yo, paske ou kapab toujou ajoute yo, sa yo steam nan sèlman ka cook yo. So, si w vle ajoute plis fèy nan bagay ou, nan soup ou, ou kapab. So, m pral kòmanse blende, wè, men valè m mete a, but m ap ajoute plis toujou si mwen bezwen li, but mwen still gen dlo a m ka ajoute nan bagay mwen toujou. So, m pral blende li, m gen different setting, so m ap fè milk, just blende li on high. Oops, on. Ay, l ap pral fè on ti bri. Ban m wè. N ap kòmanse on low first. Let's try low. Bon bagay, mezanmi, bon bagay. Ok, m gentan prèske fin blende l. M on ti jan, m lower li a little bit paske mwen Kalifòni, li 6 è 18 di maten, nou gen vwazinaj, se nan apatman nou ye, so m mete li low pou kapab, you know, konsidere yon de lòt moun yo. Ou kapab wè l, gad, look at that consistency, my goodness. M ap montre nou consistency a. Oh my God, look at that. Look at that. Ok, so nou pral avanse. Fò m di ou, bagay la trè cho. So, likid la trè cho paske li te sou dife a deja. Oh, kliyan t ap boule toujou. Li te sou dife a. So, fè trè atansyon. Wè, men konsistansi a. Se pa konsa l ap rete. Koz m gen git dlo joumou toujou. Wè. M gen joumou toujou. M pral blende lòt ankò mete ladan. M gen plis dlo joumou, so li pa yon pwoblèm. Menm lè w wè l thick konsa, mwen pral fin blende rès la. Ok, mwen sot blende yon lòt pati ankò. Wè, m mete plis dlo. Wè. Jan m di w la, si w vle, oh, mezanmi, m genlè pete piman. Oh, bon, m mete piman sa on the side. Koz m gentan pete li la, m mete l yon kote. M a remete li ankò, koz m pa vle l twò kraze. Ou konnen joumou an jòn, piman an jòn, se dezas. Sorry, pou moun ki gen timoun. So, si w vle li gen plis, li plis likid, ou kapab mete plis dlo e ou retire anpil nan vejetab yo. Fò m di w tou, w ap kite l fè yon ti bouyi pou joumou an ka byen antre ladan, e pou makawoni an, pou vèmisèl la tou k ap kuit. Epi mwen gen dlo joumou an toujou. So, m kapab toujou ajoute dlo joumou ladan. Si m wè li yon ti jan, wè, dlo joumou an. Li tou jòn. Epi m gen moso joumou tou, m kapab ajoute pou m fè li plis likid. So, lè w ap bouyi joumou an, fò w mete yon bon ti dlo. E sonje, mezanmi, m poko mete sèl, sèl m te mete depi o kòmansman m te montre nou an, se sèl sa a ki te ladan. So, m poko mete sèl. Menm vyann nan m poko ajoute, m pral retire yon ti kras pou mwen anvan. An ka mwen pa ta twò, wè ti moso joumou yo ladan, wè. Wè likid la. Si w vle l plis likid toujou, ou ajoute plis dlo joumou. Oubyen ou bouyi yon ti dlo ou lage ladan. So, tout bagay sa yo la. Ou goute li. Ou soufle li, oubyen si w mete l nan kiyè, 'cause this is hot. Li manke yon ti sèl. Sa m ap fè, m ap ajoute yon ti garlic salt. Yon ti kal, pa anpil, yon ti kal paske m pral ajoute vyann nan ki deja gen sèl. Yon ti kal. Alright. Nou wè, m pa met anpil. So, toujou goute manje a. Ou ajiste sèl la, ou ajiste epis yo. Li depan de jan ke ou wè li. Men vèmisèl la. Still nan wout, li poko fin kuit nèt. Kite l fè yon ti simmer. M ka ajoute plis dlo joumou. Koz m gen espas toujou. Si w pa gen espas nan pat ke w ap fè a, ou pa ajoute plis. Oubyen, si w vle, ou ka retire viv yo. M ajoute tout, koz m gen espas toujou. Epi m wè m still gen espas pou mwen kapab ajoute. M still gen espas pou m ajoute vyann nan lè m prè pou m ajoute l. But, m ap kite joumou an fè yon ti bouyi anvan. Ban m montre w vejetab yo. Wè. Wè. Wè, li koupe. Sa a se yonn nan radish yo. Montre. Wè. Sa a koupe kot pòmdetè a. Sa a se pòmdetè yo. Wè bagay yo kwit. E menm wè sa yo, makaroni yo gentan lage. So, m ap mete ti butter ki vegan. Si w vle, ou kapab mete butter ki pa vegan. Mete yon kwiyè. 2 kwiyè. Ou ka mete plis si w vle, mwen menm sa yon ti jan ase pou mwen. Ou ka mete butter ki pa vegan, you don't have to, paske m ap retire yon ti pati pou mwen, pou si m pa ta twò anvi manje bèf la. So, m pral fè yon ti pati pou mwen kanmenm. Ok, kite bè a fonn. Ok, so sa m pral fè, m retounen mete piman ankò, paske mwen wè li manke yon ti piman. So m ap retire yon pati, mete nan sa a, pou m ka fè vegan pa m nan. Anvan m mete vyann nan. M pran twòp vèmisèl. So, m just ap retire li. Ok. That's enough for me by myself. Ok, kounye a, vyann nan, m te gentan fè yon ti fè li pran koulè, so m ap ajoute li. Nou wè l anba, li pa pran koulè jan pou l ta pran koulè a, paske anba a, se yon non-stick. Ok, see.